Mwen se Johnny Aristène, otè liv ki entitile Créer son entreprise. Jodi a mwen vin prezante nou liv sa a e vin atire atansyon nou sou nesesite pou ke nou li liv sa a. Pa sèlman li liv sa a, men pou mwen pale nou de nesesite ki genyen pou ke nou fòme tèt nou nan domèn antreprenerya, fòme tèt nou nan domèn biznis, si nou se moun k ap involve nan biznis. Dayè gen yon relasyon trè pwòch ant ansèyman e antreprann. Paske lè w ap antreprann, se paske ou konprann on fonksyonman sosyete an, se paske ou konprann bezwen kominote an, e se paske ou mete tèt ou a la otè de moun ki kapab pote solisyon avèk pwoblèm ke kominote an ap konfwonte. Anben, liv Créer son entreprise, de l'idée à la gestion financière, li vin ede w nan chemen difisil sa. Li vin ede w konprann kòman pou deklantche pwosesis refleksyon otou de pwoblèm ke w ap konfwonte kòm moun e moun nan espas w ap konfwonte egalman. Li ede w pou konprann kòman pou oryante refleksyon yo, kòman pou pwodui lide an. Liv lan ede w konprann kòman pou teste lide an egalman, pou gade pou wè èske se yon lide ki rantab ou non. Anben, liv Créer son entreprise ede w tou lè w fin teste lide a, ou konprann ke lide a se yon lide ki vyab, kòman pou pwosede avèk yon étude de marché autour de lide an, pou ke ou sible mache ke ou bezwen an, ou segmante mache an, e ke lè w fin segmante mache an, pou gade pou wè kòman ou kapab fè yon meyè òf a mache an. Donk, liv lan egalman se yon liv ki ede w konprann kòman pou fè yon bòn jesyon finansyè de biznis ou, kòman pou fè yon bòn jesyon finansyè de vi prive ou menm. Alò, mwen envite nou kòmande liv pa nou, n ap jwenn li nan libreri, n ap jwenn li sou sit entènèt yo, e nou kapab kontakte m dirèkteman nan 47 65 24 73 si w bezwen liv pa w la. Men ni pa gen lòt. Créer son entreprise.